Salut tout le monde, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Byenveni nan yon nouvo videyo. Jodi a, videyo ke m vin montre nou jodi a, m panse ke se yon videyo k ap trè enteresan pou ou menm k ap enjoy ti videyo sa. E jodi a, nou fè videyo sa sou chanèl sa, se jis fason e gen moun ki t ap mande kijan ki pou yo fè l, kijan ki pou yo pa fè l. Enben jodi a, m vin pote l pou nan bon ti mamit. M ap retounen apre poz pou plis detay. Ok, nou retounen jan n tande a, bon, se yon lòt level, yon lòt siksè, yon lòt fòs, yon lòt pwa. Jodi a, videyo ke nou vin montre w jodi a, ki se kijan ke ou kapab fè pou enpeche moun mete w nan gwoup WhatsApp san pèmisyon. Ok? M panse ke gen anpil moun ki t ap mande kijan ke yo te fè sa, kijan ke yo pa t fè sa. Enben, jodi a, nou vin pote l pou ou san ke ou pa bezwen itilize lòt aplikasyon ke WhatsApp ke w ap fè sa ou bezwen fè a. Enben, pou nou pa fè videyo a twò long, si ou menm ou fenk vini sou chanèl lan e ou vini nouvo, m ap mande pou fè l pou mwen yon fwa, ban m ti like la, osinon abòne w. Si w pa ka ban m like la, ou pa ka ban m toulede yon sèl kou, m panse ke ou kapab ban m youn, ou kite youn. Bon, ok, n ap gade la, men WhatsApp la. Ok. Lè w rive nan WhatsApp lan la, sa w gen pou fè? N ap gade la yo. Nou gen tout kontak sa yo. Sa w gen pou fè la, w ap ale nan 3 ti pwen sa yo anlè a la. Ok. Ou prale nan paramèt. Lè w rive nan paramèt la la, sa w gen pou fè kounye a la, w prale kote ki di kont. Lè w rive la kounye a la, sa w gen pou fè ankò, ou prale kote ki di konfidansyalite a. Ok. Lè w rive nan konfidansyalite, epi li nan montre w opsyon sa konsa, epi w moute l. Konsa. La, w ap wè di gwoup tout le monde. Ok, w ap antre nan gwoup lan. La, w ap wè di w qui peut m'ajouter à des groupes. Bon, m panse ke li trè enteresan. Kiyès ki ka ajoute m nan gwoup? Enben, jodi a, men bagay la. Sof ke tout le monde, tout moun ka ajoute w, osinon, sof ke sèl zanmi ki gen nan kontak ou. Ok, la di w men kontak, sèl moun, tout moun ki gen nan kontak ou ap gen posibilite pou ajoute w nan gwoup rapidman, fasilman. Ebyen la ki di men kontak sof. Ay di ke sa pral depan de ki moun ou ta anvi fè ou mete w nan gwoup lan. Bon, mwen menm, m ap pran mes kontak, men kontak sof. Ok? Pou ka enpeche moun mete w nan gwoup. Ebyen, sa ke pou fè, w ap ale nan men kontak sof. Ok? Ou kite l chaje. Ok, jan n ap gade la, e n ap wè ke tout kontak yo moute la. Sa vle di ke la, ou la ou pral chwazi moun ke ou ta anvi pou yo mete w nan gwoup la, ok? Ok, sa vle di ke mwen menm, e nan yon fason ke m ta anvi pou sèl 2 moun kapab mete m nan gwoup san pèmisyon. M ka chwazi 2 sèlman, osinon m pa chwazi menm, ok? Okenn kontak ekskli, ok? Sa vle di ke okenn kontak pa ka mete w nan gwoup. Men si w ap chwazi, ou gentan pran yon kontak ekskli. Sa vle di ke se moun sa k ap ka mete w nan gwoup. Bon, nan ka pa m nan, si w ta pran tout, ou te ka annik kloche ti flèch lan la, ou pran tout moun ka mete w nan gwoup. Men m p ap pran, m ap annik pran 2 sèl moun. Pa egzanp, m pral chwazi 2 sèl moun, tankou m gen, ok. Ok, manager, ok. M gen Mister Kelly, m pran 2 moun sa yo kapab mete m nan gwoup la. Enben, 2 moun sa yo, se yo menm k ap ka mete m nan gwoup san ke m pa pèmisyon yo. Ebyen, se konsa ke menm ou menm ou ka fè. Pran WhatsApp ou rapid fè l kounya la. N ap annik ba l nan ti flèch lan la. Ko. La, l ap gentan parèt. Se yon fason pou yo, pou tout moun, na di pa gen dwa, paske gen moun ki nik pran moun nan poste lan gwoup la san ke moun nan pa di l ta anvi rantre nan gwoup. Bon, li pa dwa, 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 li pa dwa. Bon, anvan ke w rantre nan moun, ou mete yon moun nan gwoup, ou sipoze mande l avan. Ebyen, jodi a, men resi a, epi men sipriz la, men fòs la. Se sa ke anpil moun t ap chache pou moun enpeche yo mete yo lan gwoup san yo pa konnen. Ebyen, men li. Ok, jan n ap gade la, ke jan nou byen gade ke la mwen gen 2 sèl moun ki ka mete m nan gwoup, ok? 2 sèl moun ki ka mete m nan gwoup, mwen pa gen plis ke 2. Ebyen, se la ke nou te pote videyo a pou ou pou l te ka rive. Ou menm ki ta anvi fè pridan, m pale w deja kijan ke w kapab fè pridan avèk pou evite moun mete w nan gwoup san pèmisyon. Paske ke sa pa dwa. Ebyen, jodi a se solisyon ke nou pote pou ou an la, m panse ke li trè enteresan. Ebyen, si w te vrèman renmen solisyon sa, se pataje l avèk de twa grenn zanmi w genyen sou WhatsApp, sou lòt rezo, se yon fason pou yo ka dekouvri chanèl YouTube sa. Bon, chanèl YouTube sa, li pa la sèlman pou tutoriel. M di w sa deja, se akoz de maladi sa tou ki fè nou pa wè anpil ti atik videyo ap lage sou li. Ebyen, ret branche pou lè videyo pral lage pou pa di, oh, m regrèt m pa t gentan abòne avèk chanèl sa depi lontan pou ka jwenn tout videyo yo. So, se mèsi dèske w te rive nan fen videyo a. Videyo a, se pa bliye abòne avèk chanèl la, like, kòmante pou di m sa w panse. Bye bye tout moun, n ap wè nan lòt ti videyo ki se I Lakay It.